Yon gwo salitasyon pou nou mes amours. Jodi a mwen vin avèk yon nouvo videyo pou nou. Men videyo sa vrèman tris. M pa konnen si nou sonje pale de atis sa ki rele Sexy. Ebyen jodi a Sexy tonbe mouri, dja li pa la ankò, lavi Sexy fini. Daprè sa m tande, Sexy mouri, Sexy pap tounen ankò nan mond lan. Sexy pran bal maten an, li mouri. E daprè sa m tande, Sexy pran bal, e se moun a zam yo ki touye l. Sa vle di, se bandi yo ki retire lavi Sexy. Èske sa nou tande a se vre? Èske Sexy mouri tout bon vre? Èske Sexy te nan bagay bandi tout bon vre? Pou mwen menm m pa ta panse sa, paske Sexy se yon atis, m pa kwè Sexy te ka antre nan jan de bagay sa yo. Men, daprè sa n aprann, yo di Sexy te antre nan bandi ilegal nan peyi a. Men, daprè sa m aprann, yo tire Sexy, Sexy pran 9 bal, Sexy pèdi lavi l. Waw, vrè yon bèl atis konsa, m pa ta kwè pou nou ta pèdi atis la nan eta sa. Kòm nou tande, se touye yo touye l, n ap reziyen nou.